Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? M ap swete ankò yon fwa byenvni sou chanèl pa w la ki se Play Business. E sou chanèl sa a, m ap fè w konnen si w vini pou la premyè fwa, nou trete plizyè tip de sijè kote w ap jwenn ke nou moutre w kòman pou w gen anpil abòne sou Instagram, kòman pou w kreye yon logo pou chanèl YouTube ou, kòman pou kreye yon kanal YouTube e kòman pou kreye ki plis aplikasyon ke yo kap itilize pou fè kòb sou entènèt. E anpil lòt toujou. Si tout fwa videyo sa yo enterese w, tanpri m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, kite yon like, yon kòmantè, yon fason pou plis moun kapab jwenn jan de enfòmasyon sa yo pou n ka avanse e konsa tou ou kapab ede m nan travay ke m ap fè a. Bon, nan videyo jodi a, mwen pral moutre w yon fason, an nou di de fason ki trè fasil ke ou kapab genyen yon pil abòne sou TikTok, e konsa tou ou kapab monetize kont TikTok ou, yon fason pou kapab kòmanse fè lajan. Bon, san mas de lon, an nou gade, an ale wè kisa nou gen pou n fè. Pa bliye, si ou poko gen TikTok pa w la, pa bliye non, kont ke nou pral itilize, se pa kont TikTok nòmal la, nou pral download yon aplikasyon, yon nouvo kont TikTok ki se, e bon, ann ale. Pou nou kòmanse, nou prale sou Play Store, ok? W ap chache Play Store telefòn ou an. Lè w rive sou Play Store, kisa w ap fè? W ap tape TikTok Lite. Ok? Pou moun ki poko gen TikTok sa a, se nouvo aplikasyon TikTok la, sa li plis enpòtan, li plis ba w plis lajan, e ou gen plis chans pou fè plis abòne. E pa bliye premye kont la, si w te gen premye kont la, pa gen pwoblèm, men si tout fwa ou anvi enstale dezyèm kont TikTok Lite sa a, ou ka toujou mete l sou telefòn ou, yo de a kapab sèvi san pwoblèm. Bon, lè w fin antre sou, lè w fin telechaje l, w ap ouvri l. Mwen menm deja, mwen gen yon kont sou li deja. Ok? Ou menm, lè w fin antre sou li pou la premyè fwa, kisa w ap gen pou fè? W ap gen pou anrejistre e w ap gen pou fè yon kont, pou ouvri yon kont sou TikTok ki trè fasil. Ou ka antre sou Facebook, ou ka antre avèk email ou, ou ka antre avèk nimewo telefòn ou. Gen plizyè tip de fason pou anrejistre yon kont sou TikTok. Lè w fin antre sou li, pa bliye, si tout fwa w ap antre pou la premyè fwa, e pou kapab ede nou, tanpri m ap mande w pou mete nimewo pa nou an, nimewo sa ou wè k ap pase sou ekran w lan, sa se kòd pa nou an. Lè w fè l konsa, ou ede nou avanse ak travay ke n ap fè a e ou ba nou plis ankourajman toujou pou sa n ap fè. Jan w ap gade la, sa se nimewo pa m nan. Si tout fwa w ap anrejistre pou la premyè fwa, tanpri m ap mande w mete nimewo sa a e m ap kite nimewo sa a pou ou sou kote, yon fason pou kapab. Pa bliye, chak aplikasyon ke m pral itilize nan videyo sa a, m ap kite link lan pou ou nan deskripsyon an, fason sèlman pou annik klike epi pou al desann aplikasyon an. TikTok Lite sa, m ap kite l pou ou, si tout fwa ou pa vle al sou Play Store, m ap kite l pou ou nan lyen deskripsyon videyo sa, sèlman klike epi pou ale telechaje l. Lè w fin antre sou TikTok, ou fin anrejistre, ou mete kòd sa, pa bliye chak fwa ou mete kòd sa, ou ede nou avanse e ou menm tou w ap resevwa yon bonis yon fason pou kapab kòmanse. E pa gen pwoblèm tou. Si tout fwa ou vle kite ou genyen kont sa deja, ou vle kite nimewo kòd ou nan kòmantè a, ou mèt kite nimewo kòd ou a nan kòmantè a, yon fason yon lòt moun kapab itilize l, yonn konsa, yonn ap ede lòt, n ap avanse nan travay la. E se konsa li ye. Pa bliye, deviz nou se l'union fait la force, si tout fwa nou mete tèt nou ansanm, yon fason nou tout nèt, n ap avanse. E pa bliye non, si tout fwa ou gen yon kòd yon zanmi w, pa gen pwoblèm, ou ka mete yon kòd yon zanmi w san pa gen pwoblèm. Bon. Premye sa w ap gen pou fè, si tout fwa ou bezwen gen plis abòne, ou gen bezwen fè plis devwa pa jou yon fason pou w ka resevwa plis lajan sou TikTok, e m ap ba w yon konsèy. Pa bliye, TikTok se yon aplikasyon de entèraksyon kote moun itilize l pou fè lajan, kote yo peye TikTok pou pase de pwopagann, yo peye TikTok yon fason pou pase, kòman m te kapab di sa, e pou yo fè de reklam, e nan reklam sa yo, TikTok gen yon pousantaj, nan pousantaj sa yo, se ladann ke yo peye w. Men pou TikTok peye w, gen yon bagay ou sipoze fè. Gen moun ki antre sou TikTok, annik gade, kòmanse gade videyo yo, epi pase. Kòmanse gade videyo yo, pase. Lè sa a, ou pa ede TikTok konprann ke pou ki objeksyon ke w ap itilize l. Paske chak fwa ou antre, ou pa gade, ou pa bay yon like, ou pa kòmante anyen, TikTok konnen se yon wobo ke ou mete sou telefòn ou an k ap gade videyo sèl pou ka genyen santim. Bon, Premye metòd pou itilize pou gen anpil abòne, yon fason pou kapab gen plis entèraksyon sou kont ou, chak fwa ou kòmanse gade yon videyo, bat pou fin gade videyo a jiska lafen, ok? Pa kouri pase, pase, pase videyo san w pa fin gade yo. Chak fwa ou kanpe, ou antre sou yon videyo, gade videyo a jiska lafen. Dezyèm bagay w ap gen pou fè, kite yon like nan chak videyo ke w fin gade. Chak fwa ou fin gade yon videyo, kite yon like, kite yon kòmantè. Ou gen dwa pa ekri yon fraz, men jis mete yon ti figi, ok, voye l ale. Sa sèlman. E twazyèm bagay ke w ap gen pou fè, pataje videyo yo silvouplè mezanmi. Chak fwa ou antre sou TikTok, ou pataje videyo yo, ou ede TikTok konprann ke w ap entèraji avèk moun ki gen sou paj ou yo. Lè sa TikTok pral konprann ke ou se yon potansyèl itilizatè de rezo a. Lè sa l ap ba w plis angajman, l ap ba w plis moun toujou e l ap voye plis devwa ba ou pou fè pa jou e konsa ou kapab fè plis lajan. Pa bliye, premyèman, kite yon like nan chak videyo, nan, premyèman, kòmanse gad videyo de kòmansman jiska lafen. Dezyèmman, kite yon like. Twazyèmman, yon kòmantè epi pataje videyo. Lè sa ou ede TikTok e TikTok li menm l ap ede w tou. E pa bliye, yon lòt fwa ankò, si tout fwa ou genyen TikTok la deja, ou di mwens ou desann li deja, kite nimewo kòd pa w la nan deskripsyon videyo sa a, yon fason yon lòt moun kapab pran nimewo la, yonn ede lòt, konsa n ap avanse. Si tout fwa tou ou pral desann li pou la premyè fwa, m ap kite kòd sa a pou ou la, epi kòd pa m nan, m ap kite l sou kote videyo a pou ou, yon fason pou kapab antre nimewo kòd pa m nan, lè konsa tou ou kapab ede m. Bon, ann ale pou dezyèm fason ke ou kapab fè anpil abòne ankò. Pou nou fè dezyèm fason sa a, nou pral bezwen itilize yon aplikasyon. Aplikasyon ke m pral itilize a, e se aplikasyon sa a. M ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon an. Sèlman klike sèlman, epi ale mete aplikasyon an. Bon, ann ale. Lè w fin telechaje aplikasyon an, ou antre sou li. Ok? Lè w fin antre sou li, w ap antre sou paj sa a. W ap just mete vrèman kont TikTok ou a. Pa mete fo kont silvouplè. Mete vrèman kont TikTok ou a. Se sa ki pral, e se ladann tou ke ou pral resevwa abòne yo. Bon, jan w ap gade a la, bon, mwen menm gentan sou kont pa m nan la. Sa se kont pa m nan. Ok, m pral di w chak sa yo la kisa yo sinifi. Lè w fèk antre sou li, yonn nan premye fason ke ou kapab genyen anpil abòne, se lè w login chak jou. Chak jou ke w antre, yo gen yon nonb de pwen ke yo ba ou gratis. Premye jou a, ou gen 30 pwen, dezyèm jou a 50, twazyèm jou 30, e jiska setyèm jou ou gen 100 pwen. Bon, chak pwen sa yo, m pral montre w kijan ke ou kapab itilize yo pou transfòme yo an abòne. Bon, ann retounen. Dezyèm fason ankò ke ou kapab gen anpil pwen, se kote yo pral ba w yon woulèt, jan w ap gade a. Woulèt sa, chak fwa ke ou peye 10, w ap bezwen peye 10 pwen yon fason pou kapab woule. Chak kote l tonbe, se nonb de pwen ou pral genyen. An nou di se yon paryaj, w ap parye 10 pwen, e w ap, ann fè yon egzanp, bon, m parye 10 pwen, n ap wè woulèt la ap woule, kote mwen gen 2 pwen sèlman. Sa vle di, mwen pèdi 8 pwen. Sa vle di, gen lè tou ou ka gen 300, ou ka gen 15. Sa pral depann de ou menm. Si w vle jwe, ou jwe. Si w pa vle jwe, ou pa vle jwe. Bon, twazyèm fason ankò ke ou kapab genyen abòne, se kòmanse abòne ak moun. Ou di mwens kòmanse bay like nan foto moun. Si w ap byen gade, w ap wè nan sa la, mwen gen 109 pwen. Ok, 109 pwen. La yo mande m pou m bay yon like. M pral bay foto sa yon like. Ok. M ap retounen sou paj, sou kont TikTok mwen an. M ap bay yon like. Sa pa parèt. Men, m gentan bay like la. Lè w fin bay like la, otomatikman mwen rive avèk 111. La, yo mande m pou m abòne avèk moun sa. M ap just klike sou li. Ok, y ap mennen m sou kont TikTok pa m nan. Kote mwen pral abòne a moun nan. Lè m rive la, mwen just abòne. Mwen fin abòne e mwen retounen sou paj pa m nan. Otomatikman, m te gen 111, m ap pase a 116. Ok, se trè fasil. Konsa w ap akimile pwen, w ap akimile pwen, w ap akimile pwen. Lè w bezwen chanje l, kounye a la, lè w fin gen pwen, nonb de pwen ke w bezwen an, kijan w pral fè pou chanje nonb de pwen sa? Se trè fasil. W ap annik ale nan abòne, la yo ba w yon kat kote w pral wè konbyen pwen w pral bezwen pou chak abòne. Ann di si m bezwen 10 abòne, m ap bezwen 100 pwen. Ok? Si m bezwen 100 abòne, m ap bezwen 1000 pwen. Si m bezwen 4000 abòne, m ap bezwen 3800 pwen. Men, si m gen 116 pwen, mwen di sa, e rès yo, se tout fwa ou pral, si w vle achte, ou ka achte, pa bliye, tout abòne yo, se de abòne aktif, se de moun ki itilize TikTok. E menm jan ou menm lè w ap antre, se kont orijinal ou ou mete, tout lòt moun yo tou, se kont orijinal yo, yo mete yon fason pou yo ka resevwa nan kont yo. Ok, an nou di avèk pwen sa m gen la a, 116 pwen, mwen ka achte sèlman 10 abòne. Ok, anvan m achte abòne yo, m pral gade sou kont TikTok mwen konbyen moun ke m gen aktyèlman. E konbyen moun ke m gen aktyèlman sou kont TikTok pa m nan. Sa se kont pa m nan. Aktyèlman la a, mwen gen 22 abòne, ok? Sa se yon kont ke m fè, yon fason pou m kapab esplike nou kòman sa, kòman li fonksyone, ok? Yonn ede lòt, konsa n ap avanse. Mwen gen 22 abòne. Kounye a la, mwen pral achte abòne avèk 116 pwen ke m gen yo. Mwen bezwen sèlman 10 abòne, m ap peye 100. Ok? Peye. La, yo di m abòne m yo, y ap kòmanse rive nan yon ti tan. Ok? Mwen reyisi tranzaksyon m nan avèk siksè. Kounye a la, m ap retounen nan kont mwen pou m wè èske abòne m yo kòmanse vini ou di mwens yo pral pran pi tan. Sa li trè rapid, ou pa pran tan pou vini. Ok? A lenstan, jan w ap gade a la, sa se abòne ki kòmanse vini, mwen gentan jwenn 2 abòne. Ok? Tout tan w ap aktyalize, 4 gentan vini. 4 gentan vini. Sa ka rive yo poko moute sou pwofil ou, men notifikasyon yo gentan resevwa notifikasyon yo. Mwen te gen 22, mwen toujou ret a 22, men pa enkyete w, si toutfwa w jwenn notifikasyon sa, jan w wè m ap gade, m ap resevwa notifikasyon yo. E konsa tou, apre yon nonb de tan, yo pral moute sou pwofil ou, nòmal. Trè fasil, trè fasil. E si w fè sa pandan jounen an, ou ka genyen 200, 300 abòne. Sa pral depann de ou menm, de fòs ou, de konbyen kouraj ou pral mete pou kapab fè sa pandan jounen an. Ok? Si n ap byen gade, se abòne k ap vini toujou. Trè fasil, trè rapid. Pa bliye, chak aplikasyon ke m itilize, m ap kite lyen yo pou ou nan deskripsyon videyo sa, yon fason pou pa gen anpil travay pou fè, yon fason sèlman klike sèlman, epi kòmanse fè anpil abòne sou TikTok. M panse se tout sa m te pote pou nou jodi a. Si toutfwa ou renmen videyo a, pa bliye ankò, bay yon like, kòmante, epi pataje videyo sa a pou kapab ede nou fè travay la. E kite lyen TikTok ou nan videyo sa a, nan kòmantè yo, yon fason pou yon lòt moun k ap antre, k ap vin gade videyo a, kapab itilize kòd ou a, e ki kapab.